wè menm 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 non. M pa wè ni anwo, m pa wè ni anba. Sa m ta fè la mesye? Kounya la, poutine m pa ta fè devan la m ta jwenn kèk moun. M ta fè yon bras avè l, ta ban m yon ti kòb. M pral eseye gade m wè depi devan. Petèt m a kwaze yon moun. Pa bèt. M a kwaze yon moun, petèt l a ban m yon bras. Pa nenpòt ton limena ta pase, m ta pase mwen sou li. Paske m ta flanbe mesye, tonnè. Mwen bay manje m nan. Limena. Poze menm. Non, sa cho la. Ah, m konn sa, non, mon liye, bòs la. Konnen m pa ka nan pale anpil bagay sa konsa m di w la. On fanmi m bezwen fè la, fò fonksyone la. M ap di w sa, yon bagay sekrè ye. Antouka kòm pou moman sa la m pa tèlman gen kòb, m gon jan razè, m ap ba w 100 goud? Wi. Gwo 100 goud nan men m, m ka kare m la wi. Kòman gwo 100 goud la? Sa w pran kote la? M pa fè ti dil piti sa yo non. E paske m wè jodi a la anba yon ti jan bay mwen wi. E pa son bon moun m wè m ye konsi. Oh oh. Epi tou, jan w wè m di w 100 goud la. Fò w pa ta di lòt moun sa, paske si w di lòt moun sa w ap gate biznis mwen. Wè m lan bay se mwen, jan m moun sekrè m ye tankou son ti moun legliz m konn ki sekrè. Antouka m swete sa. Wè bagay sa moun pa sipoze konnen bagay konsa ditou. M swete sa paske si w al di lòt moun sa biznis mwen pap ka mache paske gen dwa gen dyaspora k ap vini, m annik di yo 100 dola, 50 dola la yo asepte. Men si w ap mache di moun sa yo kounye a dyaspora vin konnen yo pap ban m kòb ankò. An plis m pa konnen men kot n ap fè l la, kot n ap fè l. Konsa la? E fè la, n ap mache la. Ale m lajan nèg. E tann non. Nan son nèg ki gen palmi. E 100 goud ou te ye, 100 goud m ba ou. Ou gen plis, ou te ka ban m plis. Non, e 100 goud nou te gen randevou, 100 peso. Tout lajan sa ou gen nan men w la. Gad yon nèg. E 100 peso nou te gen, wi. Ou pa menm fè bagay la byen menm. Mwen pa menm dous men w ap vin pran pòz ou la. Li pa dous bon tap ka swivi. Ay pou la manje la. Nan lage, nan la, nan la, nan lage, m ka lage sa la tou, tou, tou. Ou piga m di moun sa. A pou m te fin fè yon bagay konsa, pou m pa t di moun sa, pou m te rete pou kò m. Se la pou m te fin fè yon bagay pou kò m. Men m di moun sa, li pa yon pri ka toujou. Nap byen pase la papa, m pa misye menm non, men sak pase mesye? Ay, sa prèske rive la, nou pa kwè tou. Ey, sa gen la menn? Sa gen la papa? Poze. Aprè nèg la anba pay la, byen sal. Konnen, konnen. Byen bay li menm. Nap swiv patnè. Ya, konnen patnè ba. Bon, bay patnè, bay sekrè. Non, monchè, se sekrè, sèl yon bagay la e sekrè. Monchè, yon sèl fwa, m sot plen byen men patnè pa m. M pa konn si w konnen. M se kenbe Kesha patnè gade. Wi Kesha toutan m kite anba bò pye lam nan. Patnè kenbe patnè m desann fwa. San lajan, san kòb, san kòb. Non monchè m bay 100 peso patnè, 100 peso. 100 peso bay wi. Gade. M frape, m frape, m frape, m frape, m frape, m frape, m frape. Li fin about. Men banm di w yon bagay menn. Li vin li di moun sa men. Si m pa di sa la, li ka twouve m wi. M pa renmen pral patnè depi m piti m konsa m vin gate ou konprann. Ah men li pa bagay pou te di non nèg la se si fanm nan baw plimen ou baw di sa pa dwa di sa non papa. Men si w pa di sa non, ou pa di sa non. Sa pa menm paske si moun nan vin konnen pa di sa menm si li ka fè m devlope yon fanm li ka fè w. Men nou konnen pa sa si m pa di sa la pa nèg pa m. Jwenn la depi lè l fin di m depi talè a la. M santi bagay la ap monte sou kè m la, li gentan m pa t menm m te ka di sa. M di si m pa di w sa la li pap bon pou mwen. M gen sa m te pase fòk m ta menm lage m lage. Mwen pa gen pwoblèm papa. Se prese. Sa pa gen pou misye te janm fè non ban mwen lage. Misye fin plimen fanm nan mesye. Lale di sa mesye. Antouka, kòm se li menm ki di sa, m pa gen pwoblèm men si mwen menm ki te fin plimen fanm m pap di sa paske pou kote ti kòkòt sa sere la. Ah! Ou wè li ba w de mwatye konsa, ou pa dwa di sa. Antouka ban m ale papa. Misye pa t dwa di yon bagay konsa non. Misye pa t dwa di yon bagay konsa, bagay la rete m tris anpil. Malgre pa mwen bagay la rive, fè m fè m ti Kesha sa kanmenm. Depi m wè fè m di sa. Ah ok ok ok. Men l ap vini, men l ap vini, men l ap vini. L ap vini. M pa ka pa di Kesha sa menm mesye. Misye mal ka di sa mwen. Ey ey Kesha m pale w papa. Sa ou fè m? Wi, ou pa ou fò di sa vrèman wi. Fò di sa, bon nou ayisyèn sa yo, kijan nou ye konsa menm? Kijan, kòman sa? Menm jan an. Oh, ou gen pwoblèm? Kounye a ou pa wè kijan w pale avè m. Èske ou gen pwoblèm? Ou gen dwa ou pale avè m konsa, m pa gen 100 goud. Kòman w pa gen 100 goud la? Wi, si m te gen 100 goud, ou t ap pale avè m pi byen. Sa vle di? Menm sa, menm sa w konn te fè avè moun nan pou 100 goud la, se li. Kisa m te fè avèk yon moun pou 100 goud? Bon, bon, men ou toujou lòt, e, wi, ayè. Talè a la, talè a la menm, men Wilson di m ou plimen w pou 100 goud, 100 goud. Mwen menm, epi tou, 100 goud. Wi, 100 goud, 100 goud. Ou kwè nan sa l di w la? Wi, vwala, lè pa te vin, pa pale manti. Mwen menm, ou konn fè bagay sa pou ti kras kòb sa yo? Non, sa ka rive, sa ka rive, ou bare, ou fè l, ou ka fè l. Ou pa serye nan sa w di a? A, mwen lè m konn ba w 100 goud, ou pa konn vle pran yo. M pa fè bagay sa yo pou 100 goud, m pa ta ka pou pran lanmou. Se sa l ye. Moun pa mal pou antrave, mwen menm ki plimen a Evenson pou 100 goud. Wi, ou plimen avè l pou 100 goud, Keisha. Poze men w tande ti gason. M ok, pa gen pwoblèm. Ou pa plimen avè l pou 100 goud. Pa fè wont mwen tande. M pa renmen sa pou mwen. Sa plimen avè l pou 100 goud vre papa. Ou ka mal. Manke mwen yon sezisman la mesye. Ah! E sa Evenson fè? Malgre m pale l m di l m pa fè jan de bagay sa pou ti kras kòb sa m ap pran l nan men l. An l al rele l al rele l li di lòt la l di sa. Hey! Ok. Ok Evenson w ap jwe a dife. M konn sa m pral fè. M pral rele Lobiso la. Lobiso ap jere l. L ap jere l pou mwen, pou l fè l, pou e bouch li genyen ki fè l ka pale afè m, pou l kraze djòl li anba sabo. Oh! M sezi wi. Kèt mesye. Bay Keisha menm non an palan de sa. Si m pa wè manzè pase la jodi a, m pral rive kote anlè a. M pral rive kote l. Oh oh Lobiso. Oh, a gè la Keisha. M poze w. Kòman yo ye? M la. E ou m ap chache la wi. Enben sa k genyen? A m bezwen w. Di m non. M gen yon misyon pou ou. Yon misyon? Èske ou ka di m? Monchè, m gen yon ti jenòm sou katye a. Ou konnen l wi, Evenson. Evenson. M fè yon bagay avè l. Men ou konnen m pa fonksyone pou ti kras kòb konsa. Non, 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 m konn sa, m konn sa. Jou sa a, m te yon ti jan pa gen kòb ditou, m pa t wè sa m te fè. Li di m 100 goud, m te asepte avè l. M fè l avè l pou 100 goud. Oh! Ou konnen l ap mache fè moun mwen nan tout katye a la. Evenson ou di m wi? Wi. Men misye manti, Keisha. Ah, m pa konnen sa m te konnen. Malgre m pale avè l, m di l pa di lòt moun sa, bay mezi nou de a. L kareman l al rele yon lòt ti patnè l di l sa. Kote w panse w ka jwenn misye kounye a? Bon, m pa konn kote w ka jwenn li nan moman sa. Men, ou konn sa pou fè m mwen? Ou wè bouch sa k ap mache pale, di m te kouche avè l pou 100 goud la, w kraze djòl li byen kraze pou mwen baz. Men sa m ap fè, m ap rive, m ap fè w kale misye. M ap fè w ba misye ki pa de souflèt nan bouch li. Mwen menm ki pou ba li l? Wi, pou misye kite, misye pale anpil twòp, m ap fè misye kite manti. Pito w fè misye sa, gen mwen k al fè l la, si l tou konfre m. E mwen k ap la. Antouka monchè, m Pa gen pwoblèm, ann ale, ann ale, m ap fè w ba li kanmenm, ann ale, ann ale. Wi, fò l peye sa. Depi misyon an fin fèt menm, m ap. Non, ou pa gen pwoblèm. M pa t sipoze di moun sa. M pa t dwe di moun sa vrèman. Men m pa, m di moun sa, m pa di moun sa paske sèl li m di sa. Paske li pa ka di sa, paske leson pa li pa rete menm jan avè m. Mwen menm nan depi m piti m landjèz. Oh, Lobiso men li, men nèg k ap mache fè moun nan tout katye a wi. Yo, yo! Men li. Sa w ka fè dalon menm? Mwen menm, wi. Se ou menm lan menm. Gade patnè, wè mwen lan, se moun saj mwen ye patnè. Wè nan katye a m pa janm nan pwoblèm avèk pyès moun. Pyès moun konnen m pa janm nan pwoblèm avèk pyès moun patnè, ou konprann. E plis ankò yon file, ki pwoblèm m te gen ansanm avèk moun m te gen ansanm m te ka gen ansanm avè l? Ou okipe l, ou okipe figi rize a, li menm k ap mache di sa, e pa lòt moun nan. E sèl avè l li te. Fi a di konsa lè kouche ansanm avè w pou 100 goud ou mache di tout moun sa nan katye a menm. Li mache di tout moun nan katye a m kouche avè l pou 100 goud. Enben, enben. E men w rizye. Enben, si se sa w di la, enben ou menm la. Ou mal pale paske, Emma, èske m te kouche avè w pou 100 goud? Èske w te kouche avè m? Wi, m te kouche avè w pou 100 goud. Ba misye kalòt mwen. Ou di bagay yo. Eh! E kisa? Kalòt ou di wi. Kalòt menm wi. Non, monchè, pa sa w di a. Non, monchè, w ap pran kalòt, patnè. Non, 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 non. Patnè, w ap pran kalòt. Non, genlè pa sa w di a, blòdè. W pa konn sa w di a, w ap konnen. Pa sa w di a. Ba misye kalòt, ba misye kalòt mwen. Vire, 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 vire. Ok, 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 mesye. W ap mache di w kouche. Epi pou sa janm rive ankò. Yon dezyèm fwa sa rive ankò, m ap fann tèt ou ak katouch. Ok? W ap jwenn fè sa ankò. Nèg sa la, nèg sa vin avè l la. Nèg sa vin avè l la, mesye. E zam nan gen fòs mesye la. E pa zam nan. Mwen menm sa m ta fè mesye. Se mal, figi m ap fè m mal.